Èske Ji ta renmen genyen yon pitit? Wi, mwen ta renmen genyen plizyè pitit. Ki fwi ou pi renmen? Mango. Si yon fi ta leve men sou ou, kisa w t ap fè? Si yon fi ta leve men sou mwen, kisa m t ap fè? Sa poko janm fèt e l p ap janm fèt. Ki nasyonalite manman w? Ayisyèn. Ou gen pou fè antre chwa a ant milyon dola ak mizik. E nou kapab di mizik, paske pi devan mizik pral rezoud tout bagay sa yo. Yon mesaj pou nèg k ap bat fanm yo. Mesaj nou kapab di pou nèg k ap bat fanm yo, n ap di nèg sa yo, konsèy n ap pote pou yo, n ap di yo, fè lanmou pito. Nan ki ane ou te fè filo? E se te nan ane 2017 a 2018. Kiyès ki fè w rive kote w ye la? Nou kapab di moun ki fè nou rive la jounen jodi an, se God la ak manman nou, ak papa nou. N ap di yo mèsi, mèsi anpil pou yo, anpil respè pou yo. Yon bagay pèp la pa t konnen de LJ. Sa w pa konnen de LJ? M se moun tout moun. Ki definisyon LJ? Definisyon LJ a se lòm pou Jezi. 5 fwa 6. 5 fwa 6, 5 fwa 6, 30. Ki chantez ayisyèn ou pi renmen? E nou kapab di nou renmen tout chantez ayisyèn yo. Yon mesaj pou tout fanatik ou yo. Mesaj n ap di pou fanatik nou yo ki fè nou rive la jounen jodi a, n ap di yo kenbe la, pa lage, ke Bondye kontinye pase avè yo, anpil respè pou yo, mèsi avèk tout fanatik nou yo. Like, abòne, pataje.